Bonjou, n ap raple w ke nou toujou la pou n kapab pale w de Microsoft Word, men jodi a nou pa vin pale w kòman pou aplike polis, men pito yon ansanm de fòmataj de baz ke ou ka itilize nan dokiman w lan lè w ap tape l, lè w ap trete l. Si w poko abòne, fè sa kounye a e aktive notifikasyon yo. Tout efè gra, italik, soulinye, bare, tout kapab itilize pou kapab atire atansyon yon moun k ap li yon dokiman. Ke l te sou yon mo, ke l te sou yon lòt pati kèlkonk nan dokiman ke w ap itilize a. E tout kòmand sa yo kapab aplike nan Word avèk yon klik sèlman. Tout kòmand sa yo twouve yo nan gwoup polis la ki nan onglè Akèy nan Microsoft Word. Pou m aplike nenpòt nan fòmataj sa yo, sa m dwe fè, m dwe seleksyone tèks mwen an e m klike sou kòmand lan. Pa egzanp, m ap mete tèks sa an gra, m jis seleksyone l, m klike sou gra. M ka fè sa ankò, m klike sou gra. M ka fè sa ansanm avèk plizyè tèks an menm tan. Pandan m seleksyone, m peze kontwòl, donk m ap mete tout tit yo an gra. E vwala. M klike sou gra. Tout parèt an gra. On senp klik. Men, li toujou rekòmande ke w tape tèks la avan, paske fòmataj ke w aplike la a, si m bezwen kontinye tape rès tèks la anba, otomatikman, l ap kontinye avèk mizanfòm ke m te ba l la. Donk, li toujou rekòmande ke w tape tèks ou an avan. Bon, m eseye ale nan aksyon pou m ka fè w wè sa m ap di w la. Pa egzanp, avan menm m kòmanse tape, m klike sou gra. Donk, m mete tèks mwen an gra, m ba l yon tay 14, m chanje polis la. Ok, konsa. Epi m kòmanse tape. Ok. La, m bezwen kounye a kontinye tape. Men rès tèks m ap tape a, m pa vle l an gra. Lefè ke m pa vle l an gra, m ap oblije pran lòt tan ankò pou m reseleksyone, mwen tounen reaplike tay nòmal li ta dwe genyen an, ke m pèdi yon tan pou sa. Kòm tout kòmand sa yo se yon kòmand ki ka aplike avèk yon klik sèlman, yon sèl bagay ou gen pou fè, se fin tape tèks ou an, ou seleksyone l, ou mete l an gra. Tèks ou an se etap ki pi difisil pou kapab fè nan trètman dokiman, se tape l. Li pi difisil. Tout rès yo, yon klik sèlman. Donk, pran pratik, tape dokiman lan, pran san w, pran tan w, m pa bezwen teni kont de èske m vle l konsa, èske m pa vle l konsa. Men sa k pi enpòtan, se wè tout tèks la ke w pral itilize a devan w nan Microsoft Word, avan menm w aplike mizanpaj. Ou itilize italik pou w kapab presize nan yon dokiman yon mo ki gen yon fonksyon espesyal. Pa egzanp, m gen employees la. Lefè ke m wè l antre gimè, li di m konsa, mo sa se li menm ki defini. Donk, tout kote m wè, lefè ke tout kote m wè gimè sa, m ka retire l, m voye tèks mwen an an italik. M seleksyone l, m mete l an italik. E otomatikman, nenpòt kote m rive nan dokiman an, m ap wè tèks sa a, m pa bezwen konn anyen, se ke tout sa se mo sa ki defini nan dokiman m nan. Se sa italik la pote pou ou. Donk, li pi fasil pou kapab li tèks la kounye a. Mo sa se yon mo ki defini nan dokiman m nan, jis paske m wè fòmataj la chanje. E sèlman paske li an italik, li kreye yon lòt efè sou moun k ap li tèks sa a. Gen kote ou kapab itilize italik la byen presiz. Anplis de yon mo ki defini nan yon tèks, yon mo ki gen yon fonksyon espesyal, ou kapab itilize l tou, ou kapab presize tit yon liv, ou kapab itilize non yon moun, e sitou ou kapab itilize l tou pou w kapab mete aksan sou yon mo ki pa nan lang prensipal ke dokiman w ap trete a. Pa egzanp, si m ap trete yon dokiman an franse, m gen yon mo angle ki antre ladan l, m oblije mete mo sa an italik, se yon fason pou m kapab fè konnen ke mo sa a, donk, li pa nan menm lang avèk dokiman ke mwen m ap itilize a. Pa egzanp, kòm tit de liv, nou gen sa yo, nou gen Les Fables de La Fontaine, Code civil haïtien, e sa, w ap wè li kòmanse nòmal e li chanje an italik, paske yo pale la de yon lwa, e sa presize nan dokiman m nan tou. En vertu de la loi sur la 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 la. Sa vle di, m pa teni kont de sa, men m teni kont de. pati sa ki se yon fonksyon espesyal, ki se yon lwa espesyal. E gen kote ou tou ka pa itilize l. Si ke ou pa presize egzakteman, si w pa presize de kisa w ap di an, pa mete l an italik. Ou mete italik la, se si ou presize. Pa egzanp, nan ka sa, en cas de conflit, la la la, e la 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 la, e la loi sur les langues officielles. Ki lwa m ap pale? Se la loi sur les langues officielles. Men la, m pa mete anyen paske cette loi a été adoptée en 2000, men m pa konnen de ki lwa y ap pale a. Donk, italik la pa vo lapèn la. Souliman, si w fin ekri yon mo alamen, yon tèks alamen, ou bezwen kreye yon enpak, w ap soulinye l, w ap pran, gen moun ki konn pran yon règ, yo pase yon trè anba mo a. Men mo sa anpil fwa li difisil pou kapab li. Se wòl ke italik jwe a, se li menm ke soulinye te jwe. Soulinye itilize sèlman nan yon lyen. Si l pa yon lyen, pa itilize l ladan l. Depi ke tèks w ap itilize a, mo sa, se pa yon lyen li ye, pa itilize soulinyman ladan l. Men tou, ou kapab itilize soulinye lè w ap pote koreksyon. Pa egzanp, pati sa, m di konsa, oke, pati sa se yon pati m ap retire. M jis seleksyone l, m ap ajoute ladan l, e m eseye monthly. Ok. Mo sa a pa te nan dokiman m nan, men yon fwa m ap tape l, m jis mete, m di soulinye. Otomatikman, moun k ap li dokiman sa, li di, a, pati sa se yon dokiman, mwen menm, m presize pou ke l kapab mete nan tèks mwen an ki manke. Konsa tou, si m ale la, m seleksyone sa, m klike sou bare, m anonse ke tèks sa a se yon pati ki pa vo lapèn nan dokiman m nan, m ka retire l. Donk, soulinye itilize pou kapab presize yon lyen, pa egzanp, www.google.com, youtube.com, nenpòt lòt sit, nenpòt lòt lyen ki refere a yon bagay a entènèt. Men, li pa itilize nan dokiman pou kapab evite moun gen pwoblèm pou kapab li l. Jis pou rann moun fasil pou li l, yo pa itilize souliman nan tèks. Ou itilize l nan ka de lyen oubyen nan koreksyon. Nou gen koulè de surbrillance. Koulè de surbrillance se menm jan ou gen yon makè nan men w ap li yon liv, pati sa enterese w, ou mete l ladan l. Pa egzanp, sa, m bezwen mete koulè de surbrillance ladan l, m seleksyone l, m klike nan koulè nan lis koulè la. Gen nan yo ki pa fasil pou li, men gen nan yo, se pa tout w ap anvi itilize, m panse. Ou jis mete l. Tèks sa a, li gon atansyon patikilyè ladan l, ok. Sa s on nòt. M t ap li pasaj sa, s on nòt ki enpòtan pou mwen, pati sa enpòtan pou mwen, m mete l, m mete koulè ladan l. M ka retire l tou lè m seleksyone, m klike ladan l, m di aucune couleur. E la li ale. Konsa tou m te ka chwazi koulè avan, epi m seleksyone l. E lè m bezwen retire l tou, m reseleksyone l. Lè m fini, m jis klike m di, m pa vle l ankò. Right. M panse m ase klè. E ou menm tou, w ap klè paske kisa l ye? Gra, italik, soulinye, bare, itilize pou ka kreye yon atansyon patikilye nan dokiman w ap itilize a. Ou kapab itilize gra, italik e soulinye pou kreye enpak nan dokiman lan, men, e jan m te di l la, gra, italik w ap itilize l plis ke soulinye paske lè w soulinye, li bay yon pwoblèm pou moun k ap li tèks ou an. Ou kapab tou mete an gra avèk yon sèl klik, se sa k fè li enpòtan pou w tape dokiman lan avan. E ou kapab tou itilize italik pou kapab presize ke yon mo ki pa nan lang w ap itilize a, oubyen yon mo ki defini nan dokiman lan. Men li toujou enpòtan, toujou, toujou enpòtan ke w tape avan, paske tape se li k pran plis tan pou kapab rann dokiman lan trete rapid tou. Donk, pran san w, pran ti tan, itilize chak grenn kòmand sa yo e pa ale lwen. Jis rete la anndan kòm anndan gwoup polis la la. Ou pa bezwen ale twò lwen pou kapab aplike yo. Jis rete anndan gwoup polis la la. E yo fasil pou idantifye, se gra, italik, soulinye. e toujou seleksyone lè w ap aplike youn nan kòmand sa yo a. N ap di w mèsi paske w pran tan w gade videyo a. Sonje abòne, like videyo a epi pataje l avèk yon lòt zanmi pou w ka ede l aprann. Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay.